Bonswa tout moun. Bonswa fanatik mwen yo. Sa fè anpil tan m pa retounen, pa moute sou Facebook ni sou YouTube. Men jodi a, se yon gran jou, se yon reyèl plezi pou m fè yon ti pale avèk nou. M ap salye nou avan. E kòman nou ye? Kòman nou pase kòmansman ane a? Kòman nou pase mwa yo, jou yo, ane a ki t ap pran anpil kou la wi. Nou nan senkyèm mwa. E nou konnen byen, gon bagay ki fè m mal anpil, fòk mwen kapab di nou sa. Paske gen de bagay k ap pase nan Chili, e a nan Chili ankò, nou nan mond lan, men plis, li pase plis nan Chili. E m ap ba nou ti bout tou piti, se pou nou kontinye abòne avèk chanèl la. Kounye a mwen chanje chanèl la, li pa Safo Ploplop ankò, li vin Safèt Sèl Mo. Dakò, paske mwen te vin pèdi kont Gmail mwen. Mwen pa chanje kontrasinyal la, bon m oblije vin remanye chanèl la yon lòt fason. Dakò fanmi mwen yo, zanmi mwen yo, konpatriyòt mwen yo. E mesye, jenn gason k ap viv nan Chili, sa ke m te kapab di nou mesye, nou dwe gen yon fason pou nou viv. Fò nou respekte sa byen mesye, respekte medam yo, medam yo se manman nou. Wi, yo se manman nou, yo se matant nou, yo se kouzin nou, yo se grann nou, yo se pitit fi nou. Men nou dwe respekte yo, nou dwe ba yo valè, nou dwe ba yo enpòtans yo. Paske sa k ap pase nan peyi a, mesye, li pa fè m plezi, mesye. Hein, li pa fè m plezi, mesye. Li met dlo nan zye. Fi kòm gason ap kriye. Paske pou wè kòman yon jèn gason tiye madanm ni e l tiye yon lòt moun ankò, l fè 2 krim. Hein, li fè 2 mò yon sèl jou. Mesye, sa fè mal. Panse avèk manman nou, mesye. Panse ansanm avèk madanm nou, mesye. Panse avèk sè nou, mesye. Panse avèk pitit nou, mesye. Hein, nou dwe panse avèk sa yo. Panse ak grann nou. Mesye, se yon fanm ki fè nou, wi, mesye. Nou konnen byen, si pa yon fanm ki te fè nou, nou pa t ap fèt. Men se Dye, wi, ki kreye fanm avèk gason. Ou konprann? Li kreye lòm e li kreye fanm. Ou konprann? Men si Dye pran tan l kreye lòm e l kreye fanm, men ki rezon lòm ap maltrete fanm? Mesye, ce n'est pas possible pou nou maltrete fanm. Hein? Ce n'est pas possible, mesye. Nou pa dwe fè sa. Non, nou pa dwe ap maltrete yo, nou pa dwe ap imilye yo, nou pa dwe ap frape yo di, mesye. Mesye, rele apre tèt nou, mesye. Hum? Kiyès ki defans medam yo apre Bondye nan syèl la? Se nou menm gason wi ki defans medam yo. Tankou menm menm frè pa m, si w ta gen yon ti sè w, ou ta jwenn yon moun kinbe l ap maltrete l ap bat li, osinon ou ta jwenn yon moun tiye l, kòman w t ap santi w? Kòman w t ap santi w? Hein? Ou ta gen pitit fi w, ou ta jwenn yon moun fè l yon aksyon konsa, kòman w t ap santi w? M kwè ke ou t ap mande batay. Hein? Ou t ap mande batay. E mwen ta swete sa k pase jodi a, li pa ta dwe pase ankò, mesye. Men s on wont li ye ankò pou nou soti lakay nou e nou antre nan peyi moun. Hein? Se de jan zak sa yo n ap fè. Hein? Li pa fè sans, mesye. Menm pou lakay nou tou l pa bon, mesye. Se te yon blan ki te pran yon Ayisyen, li te tiye l, li te ponyade l konsa. Kòman, kisa nou t ap di? Nou t ap di paske l pa nan peyi l. M ta swete, mesye, e pou sa pa ta rive ankò. Men ou menm frè pa m, mwen regrèt sa pou ou, nenpòt kote w ale, menm ke leta pa ka jwenn ou, men Dye ap jwenn ou. Dakò frè m? Mèsi a nou tout ki t ap koute mwen, ki pral gade mwen, e pataje videyo a, e like li, kite yon kòmantè, e ban m love la. Mèsi. À la prochaine fois.